Amèn, amèn, amèn. Je vous le dis en vérité, tout ce que vous lierez sur la terre sera lié dans le ciel, et tout ce que vous délierez sur la terre sera délié dans le ciel. Daprè pawòl sa a ki repete a, ki ekri nan liv la, nan liv de vi a, nan pawòl Bondye a ki repete, puisque la parole est puissante, lapawòl gen fòs, lapawòl gen pouvwa. Ebyen nan lè sa a, mwen deklare o non de Jezikri, tout sa ki te kanpe kòm obstak dèyè do w, m deklare se pou yo tonbe fas atè o non de Jezikri. Mwen deklare tout kote yo te mare w, se pou kòd kase o non de Jezikri. Mwen deklare tout kote yo te site non w, mwen deklare se pou dife pran la o non de Jezikri. Paske pawòl la di, sa nou pèmèt moun fè sou tè a, y ap ka fè l nan syèl la tou. Sa nou pa pèmèt moun fè sou tè a, yo p ap ka fè l nan syèl la tou. Paske avèk pouvwa Bondye, Bondye ban nou otorite. Li ban nou otorite. Di, tout sa nou pèmèt moun fè sou tè a, pa ka pèmèt moun fè nan syèl la tou. Apati de jodi a, m pa pèmèt mechan fè maji sou do m. M pa pèmèt mechan fè wanga sou do m. M pa pèmèt moun fè espedisyon dèyè m. M pa pèmèt moun gen otorite sou lavi mwen, ni nan dòmi, ni nan je klè, o non de Jezi. Mwen pa pèmèt moun atake lespri m nan dòmi. Mwen pa pèmèt moun deside pou mwen. Mwen pa pèmèt moun kontwole destine m. Mwen pa pèmèt sa. Mwen pa pèmèt sa. Piske m pa pèmèt li, mwen pa dakò l, m pa aksepte l nan vi m. Li p ap rive. E mwen kwè sa. O non de Jezikri. O non de Jezikri. Piske mwen kwè sa, li p ap rive e m p ap viv li. Tout sa m dakò pou ki rive m, se sa k pou rive m. Si m dakò pou moun fè maji, l ap mwen menm, l ap rive. Men si m pa dakò l, li p ap rive. O non de Jezikri, mwen pa dakò pou moun rele lespri m nan jijman lè m ap dòmi. Mwen pa dakò pou lespri m al reponn kesyon nan men moun lannuit kou lajounen. O non de Jezikri, m deklare se pou dife Sentespri a anvayi tout espas kote non m t ap site. Se pou dife Sentespri a boule, gate, kraze, elimine tout maji, tout wanga k t ap fèt sou non m. O non de Jezi, si w kwè sa, di amèn, amèn. Que Dieu vous bénisse.